se, sa m ta fè la menm? Yon sèl bagay m ta fè la wi menm. Kanpe pou kò m ti revanj la pap fè m byen. Sa vle di ke patnè m te pale avè l la la menm. M ta tcheke misye ankò m wè si l pa chanje ide wi menm. E tout ide sa m ta fè, si m ale m gen ide m ka jwenn miche menm. Paske pou mwen pou kò m pa fè m byen menm. M gen fè yon rive kot miche a wi. M fè sa pou mwen wi menm. Everything you know is in your mind. Ou kidnape wi menn. Kòman m kidnape a? Yo pran men djòl ou la. Ok, poukisa nou fè tout bagay sa? Poukisa yo te di m vòlè? Kidnape nou bezwen w nan baz. Kòman w bezwen m nan baz la? Nou bezwen w nan baz. Lage men. Oh, epa misye ap fè rèd. Kòman an lage? Sa misye ap di la? Kidnape. Kòman m kidnape a? Kòman m kidnape a? Misye Gredeski a. Men bòs la, kisa n ap fè ak misye la? Ebyen, mete misye kanpe pou mwen non. Men, fò n leve misye. Kanpe, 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 kanpe! Kanpe! Dat n ap chèche w la. Bòs la, kisa n ap fè ak misye? Kisa n ap fè ak misye, bòs la? E tankou ou menm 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 kounya, ki desizyon? Poukisa pou di ki desizyon mwen? Kòman? Ou pa konn poukisa m mande ki desizyon nan? Ou pa konn poukisa? Kanpe dwat, ou nan baz. Ou pa konn poukisa? Ou nan baz, w ap fè ridikil. Oh, oh. Pale avè bòs la, pale avè l. Ki desizyon? Lage misye pou misye kanpe, lage misye, lage misye, lage misye. Pale avè bòs la. M pa konn poukisa pou ki desizyon. Ou pa konn poukisa pou desizyon? Se bon. Ou pa konn poukisa pou desizyon, ou pa konn poukisa desizyon. Ranje kò w, ranje kò w. Ou nan baz. Se nan baz ou ye wi. Ranje kò w, pale avè bòs la. Kounya ki desizyon? Kounya ou te vin, kounya ou te vini, m te vini, ou te vin lakay mwen bagay sa ou pa travay kounya. E pa pou dat m ap chache w m pa ka gen kontwòl ou nan lari a kounya. Ou nan lari, ou poko gen desizyon toujou? Lè m ta prale a m pa t pran anyen non e ou k te mete m deyò toujou. Kisa k te fè w mete w deyò? Pandan se tan m te di w mete w deyò a, yon bon mete w deyò lè m te di w mete w deyò a ou te nik leve ou t ale a. Mwen m pa konnen bagay la pa t pa mwen, m chwazi ale. Ou chwazi ale? Ki kaka misye ap pale konsa la? Men, jodi a w la, fò w bay desizyon nan baz la la. Yon desizyon yon fwa l ye menm. Men yon fwa l ye. Kisa l ye, yon fwa l ye, kisa w vle? Nou pa fin konprann mo sa non. M pa rantre nan bagay kesyon bagay vòlè menm si m pa ka viv pou moun. Ki kaka misye pale la? Manyen misye Lady, manyen misye, manyen misye Lady. Oh! Misye pale se tou baz. Misye pale se tou baz. Oh! Misye pale la. Misye pale se tou baz. Are you all my personal dreams? Ki pou kanpe ansanm avè m pou nou ta jwenn moun yo menn. Fò nou elimine yo. Bagay ou di a m pa di w. On bèl lide w di la wi, kanpe ansanm avè m men li pa fasil pou m nan. Ah monchè pa gade, ou pa eze pè rasta, ou pa, tande, tande, tande. Ou pa eze pè menn, ou pa eze pè frè, ou pa al non menn, wè. Mwen se gen de ou mèt kanpe ansanm avè m, ou pa al anyen ankò frè, n ap jwenn moun yo menn, ou pa eze pè. E m pa gen moun pou di bagay, mwen menm pou kò m mèt la. Epi tou, m pa pral freme m bagay nan de jan bagay. Sa vle di w ap kite m kanpe pou kò m m chache moun yo. Se pa kesyon de sa monchè, ou gen dwa pa kanpe pou yon lòt moun nan avè w, men mwen menm m di w m pa pral nan bagay sa, wè. Al kanpe anfas moun sa yo, sa vle di, viv ou lanmò. Se swa yo tiye moun yo pou m tiye bagay, yo ap. Kote m ta wè bòs li la? Si m ta wè misye menm, m ta vin pale avè l de kesyon bagay sa l te di m nan. Bagay mwen pran twòp kou menn, m p ap santi m alèz bagay sa yo menn. Pou m dòmi menn bagay pa ka fè konbyen jou menn m pa santi m anfòm menn bagay sa yo. E m pa vòlè bagay moun menn. Men monchè, menm vòlè yo vòlè yo pa bat konsa menn. Sa k pi cho la pito gen pwoblèm a moun nan. Franchman menn, m genlè pral dèyè misye menn pou m pale avèk misye menn pou m wè sa l ap di pou desizyon m nan paske bagay sa yo menn. M p ap pran bagay grimas sa yo nan men moun ankò menn, paske m pa timoun piti e m pa ret a moun. M pa santi m alèz menm non. Poukisa sa w gen la? M gon bagay k ap trakase m. Esplike m kisa l ye la. Chet, mwen premye fwa m fè yon erè mwen pa tiye moun non. Kòman sa? Sa vle di? Chet. Pou jan nou maltrete misye la, misye pa moun? Bagay yo p ap bon non. Kòman sa? Jan m wè la, lavi m an danje la wi. Non, pa fè sa vle di, paske jan misye, jan nou maltrete misye la, mwen m panse misye ap mouri, paske misye pran anpil kou. Men m panse misye ap mouri. Ah, Ayisyen fòkè yo ye menn, e pa fasil mouri non menn. Non mwen, mwen sa m panse, mwen m panse misye maltrete anpil, misye ap mouri. Ah, m pa kwè si misye ap mouri non menn, fò nou pridan nan wout la la. Shit man, ba yo lwil mwen menm la. Oh! Again, man. Ah, atè a menn, epi apèn m fè ide m sou nou la, e mèt la. Baz ou ye? Oh. Ebyen nou genlè menm jan. Ban m chita talè la, m ap panse avè w, m di kèt, bon, fò m ta fè yon rekòt pou m ta wè w, wi, men. Sa k gen? Tèt chaje, men. Yo, men. Pou menm bagay kesyon bagay sa m di w m te bezwen w lan, men. Pa pale, men. Di bagay m t ap pale ansanm avè w la. Oh! Ah, ou deside kounye a? Se pa sèlman deside. Yo, m si m di w sa k pase, men. Enhen, di m non. Kalkile depi konbyen jou w pa wè m. Wi, paske m ap chache w depi lòt jou, men. Depi lòt jou m t ap chache w. Pou m wè si m te ka wè w, pou m te ka pale avè w, pou m wè si m te ka ba w di mo dènye mo. M pa janm wè w, men sa k pase, men? Sou kabann lopital wi, mèt la. Lopital? E mwen, mwen si sa yon ti jan gwo, men sa k pase? Se twòp kou m pran konsa, men. Kòman twòp kou a, men? M pa konn si se menm moun sa w konn ap pale m de yon ti dam ou yon gason, men. Men, gon patnè. M te wè misye deja, men. Misye te pwopoze m de bagay kesyon. M sonje m t ap ba w istwa misye, men. Ah, ok, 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 ok. Misye te, lè yo te di misye te di pou al nan bagay gang nan? Yeah. Ok. M pa t vle. Oh. Pandan m wè yo di, oh, piti, m wè, m pa konn si se lady a oubyen li menm di, oh, oh, piti vin pale w tanpri. On ti dam, li te gen bagay, li te gen rad nwa sou li kanmenm? On pantalon nwa? Genlè ekip mwen manzè sa menm. Ah, manzè monchè. Te gen pa de moun sa yo menn. Sa yo fè w menn? Woy, menm tan m kanpe a menn. Lòt nèg a parèt li di yo piti, ou kidnape menn. Oh! M di yo, kòman m kidnape a? M panse se blag nèg ap fè, paske fanm nan di, fèmen djòl ou pach! On kalòt. Kòman w kidnape? Hey! Sa w di m la? Dlo a boule m mèt la. Men wè sa m ap di w la, wè moun sa yo soti yo bay pwoblèm nan raje a la, ou konn se manti a m ap ba w la. Istwa a poko fini non menn. Kòman m ap di w, poukisa bagay m toujou wè lè m ti jan bagay fache toujou bagay rale zam, mele zam. Oh! Fout m on sèl kal, kout mouda zam nan figi. Manzè ba w kout mouda zam nan figi? Monchè m pa ka rekonèt m rekonèt mwen lè m gade mwen anndan vye kay a blòk. Manzè presaz anpil menn. Konn sa m di w la? Bagay vye kay a blòk. Manzè presaz anpil menn. Sa k pi tchwe m nan menn, ou konn yonn nan bagay m pap kite bagay sa non. Menm pwòp frè m nan istwa a, lè m gade m wè se menm ekip la toujou pi rèd. Frè w? Frè pa w? M pa t di w m te gon frè m ki te nan bagay kesyon bagay sa deja. Kòmsi misye gen kè, misye kite nèg yo kidnape w la, nèg yo ap maltrete w? M panse nèg la te ka di, ah misye bay vag, bagay non sans gen de bagay. M gen, m pale w kare menn, m gen enpresyon kou ki pi boule a e misye k ban mwen. Misye k ba w, oh non mesye, misye k ba w kou ki pi boule a. Se yonn nan rezon sa m ap mache pran tout menn. Te mèt se grenn pa grenn. Men sa k genyen menn. Mwen m te gentan pale avè w deja, m te gentan di w m te prè mwen menm. M te fè tout bagay nèt, paske moun sa yo bay pwoblèm nan raje a la mwen. Moun sa yo mwen m vle fini avè yo. Dayè m te gentan vin kote w la, m te di w sa, m bezwen w pou nou met tèt nou ansanm, pou nou wè se pou nou ka pran nèg yo menn. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke menn kounye a, men sa, wè nèg yo gentan tire kou sou la. Si m te bezwen m te toujou sòti, ou te gentan met tèt ansanm avè m, nou ta gentan fini avè yo lontan menn. Non, monchè, mwen menm, dabò mwen m pa renmen fè moun mal nan sans. Non, e pa mal, bon, yo fè moun mal tou menn. Non, imajine w si w pa t gen pwoblèm a moun nan menn. Enben kounye a, enben kounye a w gen pwoblèm avè w. Enben kounye a la, kisa w vle fè? Kisa w vle fè? Èske w mete tèt ansanm pou nou mache pran moun sa yo menm? Kòman sa n vle fè a menn? On sèl, on fwa li remèt la menn. Ou dakò avè m fè tout bagay? On sèl pawòl la li menn, pa gen de mèt la menn. Di m kisa n ap fè menm, tèt se kounye a w di m sa m ap fè kounye a menm. Monchè, pou mwen, pou m byen di w. Ay, men n ap gen pwoblèm zam menn paske n pa t gentan gen moun deja. Ah monchè, pou ki pwoblèm zam w ap pale la menn? Yo mwen m gen nèg k ap ban m zam tout bagay. Paske m pa ka parèt konsa san. Non m konnen. Demen zam m ap gen nèg pa m ap tcheke l ap ban m gwo zam. Wè si nou gen zam nou ap pran gwo zam. Zam kout n ap pran zam kout. Men sa pa gen gwo zam non men n ap pran zam kout. A ben sa n ap fè menn, kilè n ap kòmanse emisyon an la menn? Sa gen, sa gen. Demen apremidi fò m dakò wi. Demen apremidi, demen apremidi. Sa bon pou ou? Non, non. Ann regle sa pita menn. Apremidi a la? Byen rapid pita la. Èske ou gentan prè pou pita? Oh. Dja pa gen pwoblèm. Si w prè pou pita pa gen pwoblèm. M pran kou wi mèt la. Lè m di w kou, e pa ti jwèt kou ret a kou non menn. Sa k pi tchwe m, pa ti moun nèg a chak pale bagay depi m di w wa malpwòpte m tande yo bay bouch la se bach! Ah monchè, wè manzè prè sa, wè manzè la pran manzè kraze manzè premye patnè, wè sa m di w la, nan kraze manzè premye, kòm ou di pita, pa gen pwoblèm, pita nan kilè, nan kilè n ap pran pita. A dlo cho, dlo cho menn. Non mwen ase mwen tout sa yo anfle menn, tout sa yo kote yo ba w kou tout sa yo anfle menn. Tout moun ba zam bay sa yo menn. Yo wè sa nan fè nou fè la, nan kilè n ap bon pou nou pita, nan kilè? Ou k ap di m lè a bay mwen, m pa gen anyen m ap fè mwen, m gen yon sèl objektif menn, depi m vle fè yon bagay jan l ye, jan l ye a, men sa n ap fè, men sa n ap fè. M pral dèyè, m ap gon patnè ki te kite kèk materyèl, m ap pase kote yo nan apremidi. Nan 5 è, m ap pase dèyè yo. Si m jwenn yo nan 6 è pou nou ka fè sa n ap fè. Sa w panse? Rapid monchè menn. Wap pa rete sou sa non menn, lage pye w mèt la. M ap tou lage, mwen m fin pale avè w la. Nan 5 è m ap vin dèyè w, m ap tou retounen lakay mwen, m ap tou tcheke patnè a. Ay blag w ap bay la, fè sa w ap fè a. 5 è m pral pase dèyè yo, 6 è m vin dèyè w. Fè sa w ap fè a tchoubak. Sa e blag w ap bay la menm. Mwen menm pou di bagay sesi non son bagay. M pa ret enskri ankò menm. Sa k gen la mesye dam? Sa k ap fèt la? Ou poze menn? Ah, ou konnen menn. Monchè pwoblèm wi menn. Sa k gen konsa? Kèt menn, ou konnen menn, misyon nou fè avan yè la menn, li di ap ba tèt li pwoblèm pou sa menn, pase li panse menn si misye pa mouri menn lavi l an danje menn. Menm mwen m pa santi m alèz, sa ban m pwoblèm vre wi menn. Imajine w nèg la e pwòp frè m li ye menn. Epi kote sa k pi dwòl la, kote li ka padone nou, mwen li pap padone m menm. Kote l ap padone nou, mwen li pap padone m menm. Paske e pwòp frè m li ye menn. Monchè sa w di a menn se yon bagay pou moun panse sou li pase fason nou maltrete misye la menn misye pap twouve yonn nan nou menn pou l pa elimine nou misye pap gen padonab pou nou menn nan menn pase menn de tout fason la menn jan bagay la ye la fò nou kreye yon mwayen pou nou wè kòman nou ka elimine misye si tout fwa misye ap viv toujou. Ebyen kisa nap fè? Nap mete kò nou nan lari kote nou jwenn miche pou nou fin touye miche e sa sèlman ki ka bon. Ebyen enpòtan menn e konsa pou nou fèl menn si tout fwa miche ap viv toujou menn nou kwaze misye pou nou tou fè fen avèl menn pase Se misye bon sou nou menm kap bon pase menm bagay la vrèman dwòl menm. Misye ap vin anraje, lap mete tèt avèk lòt nèg souti nou te konn ap bay pwoblèm ankò, lap pral kolabore a menm nèg sa ankò vin pote ranfò pou li pou l mache pran nou. Non, misye li pa vin pou kont li, li pa vin pou kont li paske ou konnen e pa yon sèl moun ki maltrete l la, se nou plizyè. Se sa fè l ap chache gen lòt moun pou l mete ansanm avè l menm ki pou l wè kòman l ka elimine nou. E sa fè menm fò nou fè pridan menm, fò nou fè pridan, fò nou fè kòman. Ann wè kòman nou ka elimine misye menm. Si misye ap viv toujou fò nou itilize yon mwayen menm pou nou. Bagay sa ban m pwoblèm anpil menm. Bagay sa ban m pwoblèm menm. N ap blije pran lari pou nou wè kòman sa ye menm paske nou pa ka rete la konsa. Ann pran lari pou nou wè kòman sa ye. Gen sa pou nou fè menm. Mwen m panse misye t ap tounen vin.